Bonjou, se Granma Mali. Jodi a m pral montre nou kòman m fè taso avèk vyann bèf, taso ayisyen. Sa epis m pral sèvi pou yo, pou m mete yo, sa se yon epis mwen blende lan blendè pou m mete pou m ajoute sou li. Montre nou kòman pou nou al fè, kòman nou fè taso ayisyen avèk vyann bèf. Bon bagay wi! M pral montre nou talè la, m pral fè taso a pou m montre nou kòman nou pou nou fè l. L ap bon! Aprè sa pou nou pataje l pou mwen, pou nou share l vyann nan pou mwen, pou nou love li pou mwen. Bon bagay! Love vyann, love griyo. M te ba nou griyo lòt jou, kounye a m ap ba nou taso bèf. Bon bagay ayisyen! Wè, m ap koupe l. Aprè sa, m pral lave l. Nan nou lave yo, nou menm, nou lave yo. Ok. Menm pitit mwen, wè, m gen pitit mwen yo montre tout fè bagay sa yo. Bagay pa ayisyen. Yo pa ayisyen, men ou konnen. Yo gen ti san lan kò yo. M montre yo fè yo tou. Ok. Mwen gen maladjè mwen, se bofi mwen, pitit gason m. Bon bagay. Lave l, ok. La, sa se zoranj si, m ap koupe li. M pral pran ji, m pral pran sòs zoranj lan pou m mete sou li. Rès la m ap lave vyann nan avè l. Kounye a la, m pral lave vyann nan. M pral lave l, m ap mete l nan senk lan pou m lave l. Paske nou konnen fò n se ayisyen, fò nou pase bon zoranj si pou l ka gen bon bagay, pou l ka gou, pou l ka fè yon bèl bagay, pou l bèl, pou l wòz. Konnen ayisyen, nou konn fè manje. Ok? Nan, m ap lave l. Ok, kounye a m pral rense l. Ou konnen vyann bèf pa chode. Kounye a m ap lave men m. Aprè sa, m mete yon savon pou m savonnen men m byen savonnen. Aprè sa, kounye a pou m al mete epis nan vyann nan. Epis m ap mete. Sa se yon lòt epis. Sa se yon lòt epis m ap mete ankò. Ok. Ou konnen fò l bon. Fò l gou. Tankou lè w manje taso kenskòf. Ok. Kounye a sa, se sèl sa, e sèl sa m manje. Wè l? Men sèl la li mete li manje. Ok, m pa manje anpil sèl. Paske sèl sa, li bon pou lasante. Ok? Kounye a la, sa se epis mwen fè avèk mwen fè nan blendè a pou m ka mete nan vyann nan. Ok? M bouche bokal la. Wè li? Vwala. Kounye a sa se dlo zoranj si a, m ap mete pou l ka ba l bèl koulè taso a. Pou l ka ba l bèl koulè. Kounye a m pral brase l. Nou konnen taso manje avèk piman, fòtman. Kounye a m ap lave piman an, m ap lave l byen lave, kounye a m al mete l sou vyann nan. Ok. Pa gen piman, li pa gou. Fò l byen cho, taso a. M ap rache l, epi m pral brase l ansanm. Aprè sa, m gen lòt bagay m pral mete ladan l ankò. Ok, m fin brase l. Sa se yon epis, ou wè, yon pèsi frize. M pral rache l sou li. Aprè sa, m ap lave l. M ap lave l. Byen lave. Ok? Kounye a w ap brase l. W ap brase li kounye a. Ooh, santi bon! Santi bon! Sa e bagay lakay vre, l santi bon! Bon bagay. M ap goute l pou m wè si l manke yon ti sèl ladan l. Ok? Li manke yon ti sèl. M pral mete yon ti. Men sèl la. Nou pa mete anpil, nou pa manje anpil sèl pou ta koz tansyon. Nou pa manje anpil sèl. Ok. La m pral brase l ankò. M pral brase l ankò. Ok. Bon. M fin tranpe l, kounye a m pral mete l, kite l pou l rete, pou l fè yon bon ti poze pou epis la avèk asid la, ak ti sèl pou l ka gen bon gou. Ret branche. Apre 2 zèdtan, vyann nan t ap tranpe, kounye a m prepare pou m al mete l bouyi, apre sa pou m fri l, pou m fè taso a. Mete l nan chodyè a. Ou pa mete lwil kounye a. Ou kouvri l. Kounye a, ok, wè, bèl bagay. Byen tranpe. Ok. Kounye a, mwen limen dife a. Mwen limen dife a. Ok, abòne chanèl la pou mwen. Kounye a la, vyann nan fin bouyi. M pral fri vyann nan kounye a, ok. Nou wè li bèl, bèl vyann. Li byen bouyi, bon piman, bon asid, ok. Kounye a m pral fri vyann nan. Fri, mwen fri vyann nan. Sa e lwil fri a. La nan chodyè a. Pou m fri vyann nan. Men lwil la. Ok. Ok, kounye a m ap retire vyann nan, m ap mete l nan kivèt la. Pou m retire dlo a. M retire dlo a, apre sa avan m fri l pou l pa boule m. M ap retire tout dlo a, m ap retire tout vyann nan dlo a nèt. Apre sa pou m vyann nan, kounye a grès lwil la ap cho, apre sa pou m al mete vyann nan. Bon bagay wi m ap fè a. Lè w wè sa w konnen bagay e bon bagay ayisyen, bon ti bagay, bon manje, manje kreyòl. Mwen gen pitit mwen avèk mwen, pitit pitit mwen avè mwen, mwen gen bofis mwen k avèk mwen, k ap ede m nan manje yo. Se yo k ap ede m. Mwen renmen yo. Mwen renmen yo anpil, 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 anpil. Kounye a la, mwen pral fri vyann nan. M pa manje magi mwen menm. Paske magi a pa bon pou lasante, m pa manje l mwen menm. Oh, vyann nan santi bon. Taso a santi bon. Santi bon. Santi bon, wi. Santi bon. Sa nou ap pa ki mete, nou konnen sa mwen mwen konnen. Ka met tout. Met nan grès la. Ou pa mete twò gwo dife anba l pou l ka pa sote. Se lè ou met gwo dife anba l, li sote. Ok. Kounye a l ap fri. La, taso a gentan fin prepare la. M ap retire l, m ap ranje l, m ap ranje li, mete l nan yon plato. Bèl, bèl bagay. E sa, li jòn. Konnen kreyòl n ap pale, se jòn. Li jòn, anpil, li jòn, anpil gou. Anpil taso. M fin retire l. Ban m goute l. Kounye a, pitit fi m nan ap goute l. M ap retire l kounye a. Li bon. Babay, pa bliye pou n abòne chanèl la, mèsi.